M ap salye tout fanatik Super Wa Loto aswè a la pou sware 26 fevriye 2023 a. Wi, nou parèt, nou parèt. N ap vini avèk 2 boul ki trè pwisan pou ou zanmi m, 2 boul ki trè pwisan ke w kapab swiv pou sware a la ki gen posiblite pou n fè kòb. Pa bliye maten an la zanmi m, nou frape yo trè fò, yè swa nou sakaje yo, ebyen maten an la nou tiye yo, wi nou tiye yo zanmi m, malgre nou fon gwo bout tonton erè, non nou pap di ke l erè paske bòlèt la se konsa l ye, paske la avèk 12 21 m te sipoze fè loto a 4 menm jan an epi nou tap krake yo men se domaj nou te plis kwè nan 83 epi 23 32 epi nou fè loto a 483 683 432 632 ou kapab wè se avèk 2 boul ke nou te fè loto a. Sa vle di nou pat fè loto a 412 sinon nou tap tiye yo nèt men kanmenm zanmi m nou sakaje yo. Ebyen zanmi m si w poko abòne zanmi m pa neglije ou sou chanèl paw la se Super Wa Loto nèg bòlèt la nèg kraze bank lan nèg depi wap swiv li zanmi m ou paka an defisi. Sa vle di nan moman pou ta an defisi a zanmi m ebyen nou just rete an silans nou pa lage videyo pou al pèdi kòb ou nenpòt ki jan. Paske konnen depi bagay yo pa bon nou menm nou pap fè tèt cho. Se konsa nou fonksyone, se konsa nou ye. Ebyen zanmi m, w ap gade pou Florida yo jwe 677 68 36. Kote ke nou fè loto avèk 6, nou fè l ak 4. Epi w wè l tonbe konsa, li tonbe 6 Florida, epi New York li tonbe 4. Sa vle di bagay yo gen kontwòl. Lè nèg yo ap fè mechanste, yo fè mechanste. Men bagay yo gen kontwòl zanmi m. Epi nou bay 412, 12 ki fè premye lo e 23 ki fè twazyèm lo. Epi nou te bay maryaj la zanmi m, men maryaj la ki se 32 pa 21, ebyen ki tonbe an 23 pa 12. Ebyen nou frape yo maryaj, bingo maryaj, ann ekri l la pou fanatik yo. Nou kapab di sa, ann ekri l la. Bingo. Bingo maryaj zanmi m, men ni. Bingo maryaj. Nou pa fè foulay isi nou menm. Bingo maryaj 12 pa 23. Nou pa fè foulay isi. E nan videyo a mwen di nou ke 12 pa 23, 32 pa 21, son maryaj ki trè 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 pwisan zanmi m. Ebyen nou menm nou pa fè foulay. Nou se Super Wa Loto, jan n ye a konsa n ap rete, nou pap chanje, ou menm si w pran nou pou fake, sa se nan ou menm epi nou dezapwouve w. E konsa bagay yo ye. Se sa k fè w kapab wè lè bagay yo difisil zanmi m nou pa fè tèt cho, paske se pa vi w a ki enpòtan. Men m pa dakò pou pyès moun ap pèdi kòb epi pou yo di se Super Wa Loto ki fè yo pèdi. Non jamè. Nou pa nan sistèm sa. Ebyen aswè a la zanmi m, si nèg yo kanpe menm jan an, n ap frape yo pi rèd. Sa e klè. Bon nou ka menm fè triple. Èske w konprann? Nou ka menm fè triple si nèg yo ap jwe bòlèt pou sware a. Ebyen zanmi m, n ap derape, nou gen premye grenn konminezon nou ki pa lòt boul ke 59. Trè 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 pwisan. 59. Ki se premye grenn konminezon nou e anplis 45. Ebyen se konsa nou kanpe, bòlèt la pral tire nan faz sa daprè analiz nou, daprè kontwòl nou. Paske kòm mwa poko fini, mwa poko fini nou wè n ap frape yo rèd konsa. Hein? Paske mwa sa se yon mwa madichon li ye, mwa kòve. Men mwa poko fini n ap frape yo. Ebyen nou gen 59, 45, pa bliye nou toujou di w sa, depi w wè Super Wa Loto fon kontwòl zanmi m, ou kapab pran chans ou nan rès boul ou wè k pa sòti yo, lè w pran le ka de 83 ki trè trè pwisan epi 25, 50. A di nou ret 3 boul la ki trè pwisan, men manman penmba zanmi m, 32 sòti, 21 sòti, paske yo ba w 23, yo ba w 12, ebyen ret 83, ret 50, ret 25 ki trè trè pwisan, ou kapab pran chans ou aswè a la zanmi m, ou ogmante fich ou, apa de boul sa yo, paske m panse si w frape yo nan maryaj, gen anpil moun m konnen ki ka genyen nan loto, nan loto 3 ki se 412, konsa tou gen moun ki pap genyen k ap fè l jan m fè l la, men gen moun m konnen k ap genyen, paske m te di n pwent loto a maten an la zanmi m se 6 epi 4. Epi w ap wè, nòmalman zanmi m, yo ba ou 677 Florida epi yo ba ou 412 New York. Kè m kontan aswè a la, kè m kontan paske mwen menm, si w pa t jwe avè m, ou pa genyen, men depi w te jwe ak Super Wa Loto zanmi m, ou fè kòb. Ou fè koze. Ou pa fè milyon, men zanmi m, ou fè ti kòb. Ok, ann avanse. Ebyen, nou gen 2 boul sa yo kòm boul ki pi pwisan, ki pi pwisan, ki pi pwisan. Epi, ou kapab kore 2 grenn boul sa yo tou. M pral ba n rezon an. Ou kapab kore 2 grenn boul sa yo ki se 82, ki kapab fè retou epi 58. 82 epi 58. Ki kapab fè retou. M ta sipoze jwe avèk 62. Paske lè yo ba w 12 kole a 30, la, ou gon kout 62. M ta sipoze jwe avèk 62. Ki trè pwisan. Si yon moun ou ka mete l nan fich ou, ou kapab mete l. M ta sipoze jwe avèk 62. Wi, m ta sipoze jwe a 62. Si yon moun ou ka mete l nan fich ou, ou kapab soutni l. Men nou pap jwe avè l paske nou pap chaje tèt ou jis pou w kapab soutni boul ki rete yo. Paske nou gen 3 grenn boul ki pa sòti nan tiraj ke nou te bay maten an la. Ou kapab mete yo nan fich ou, ou wè 82 58. Lè w pran 82 ki se loupin de 58, m pa konn si nou konn sa. 82 se loupin de 58. Sa vle di 2 boul sa yo, youn ladan yo kapab fè koze. Pou ki rezon? Lè w gen 12 ki tonbe jan l tonbe a, sitou ke l tonbe 412, ebyen pa gen lòt boul ki pou ta bay se 59 82 58. Klè! Klè zanmi m. Ebyen, ann avanse. Lè w gen 12 ki kole ansanm avèk 30 epi 23, wè 82 sa mesye. M te sipoze bay sèlman 82 kòm boul ki pi pwisan wi. Klè. Èske w konprann? Ebyen, nou p ap fè tèt cho, bagay yo pa gen tèt cho ladan yo. N ap pase pou loto 3 zanmi m, nou genyen 745. 745 epi 545. 745 epi 545 e anplis nou genyen 759, 759 epi 459. Waw, poukisa 459? Sa fè respè w tande 559. 559. 559. Wi, aswè a la zanmi m, depi nèg yo ap tire bòlèt, n ap frape yo nan yon maryaj rèd ankò. Ebyen nou frape maryaj 12 pa 23 maten an ke nou te di w ki trè trè pwisan pou tire, pou jounen an. Ebyen nou frape l nan maten an lagan. Ebyen aswè a la nou pral gad sa k pral genyen. Ebyen n ap travèse pou maryaj zanmi m, nou gen 45 pa 59 kòm 2 boul ke nou bay ki pi pwisan, 49 pa 59, 59 pa 45. 45. Ay, 54. Kòm n ap vire l, m pa di ke l se yon erè. Ok. Epi nou genyen 45, n ap pran l pa 83 pou pa kite 83 kòm bòlèt pou sware a la ki trè pwisan. 83. Bèl maryaj tou wi zanmi m. Bèl maryaj. Pa bliye maten an mwen di n ke nou rate maryaj la yè swa. Kote ke nou bay 3 lo epi nou pa bay li epi w ap wè le 24 ke nou te bay maryaj 20 pa 37. Ebyen yè swa yo ba ou 20 pa 73, sa vle di nou rate l. Nou te ka toujou moute avèk 37 la. W ap wè nou pa t moute avè l men nou te bay 20. Ke nou rate maryaj sa klè, ebyen nou te di w maten an la gen pou 95 pousan chans pou nou fè maryaj la. E sa m te di n maten an, ebyen nou fè l kareman zanmi m, rèd. Ebyen pou sware a la, n a pral gade, n a pral gade, m panse ke gon maryaj aswè a la ankò wi. Daprè kontwòl mwen, si nèg yo ap jwe bòlèt zanmi m, si nou pa fè triple n ap fè maryaj, klè. Oubyen n bay loto 3. Epi n ap pran 82 pa 59. 82 pa 59. Ebyen zanmi m, se konsa nou kanpe pou sware a la. Pou sware 26 fevriye 2023, nou pap presipite, nou pap kraze kò n. Ebyen nou kanpe konsa zanmi m, avèk 2 grenn boul ki pi pwisan epi 2 grenn boul sa yo a kore ki trè trè cho. Pa etone w paske 58 tonbe anpil nan bòlèt la. Se bòlèt li ye zanmi m, depi pwobabilite a vini, nou kapab jwe avè l, se prensip bòlèt ok. Pa bliye zanmi m, pataje videyo a pou nou silvouplè. M ta renmen fanatik yo pataje videyo a mwen. Ou tonbe sou videyo sa zanmi m, pataje l silvouplè. Nou gon grenn boul ke nou pè aswè a la ki pa lòt ke 62. 62. Si nèg yo ap bay, sa kab rive 62 krake bòlèt la, sèl li menm nou pè. Men, li pa plis pwisan ke boul sa yo. Se rezon sa k fè n pa vin avè l. Sa vle di boul sa yo ke nou afiche yo pi pwisan. Men ou menm, ou te fè kòb maten an la zanmi m, ou genyen nan maryaj, oubyen ou te fè premye lo, oubyen m pa konnen, ou kapab kore 62, met 62 nan fich ou, se a 10 goud ou ka mete l, se a 1 dola oubyen se a 1 pèso, m pa konnen. Depan de kote w ap viv la zanmi m, ou kapab mete l paske li trè pwisan tou. Ok? Ebyen n ap di tout moun mèsi, se te yon plezi pou Super Wa Loto te fè videyo sa pou nou, sware a la. Se te yon plezi, se te yon plezi, nou frape yo nan maryaj maten an, ebyen aswè a n ap pral gade kòman nou kapab frape yo ankò. Ebyen ban m yon ti zoom sou boul sa yo ki trè pwisan pou sware a. Pa bliye m di w ou kapab kore boul maten yo. Paske ou kapab wè ke nou afiche 83 pa 45 la ki trè pwisan. Ok? Ki trè trè pwisan. Epi maryaj sa tou, se yon trè bèl maryaj. Ebyen, se konsa nou kanpe, n ap di tout moun mèsi, se te yon plezi. Jwe ak konfyans.